Kòman nou ye? Kòman nou ye? Ann ale byen vit. Sa se yon pressure cooker mwen fèk achte, mezanmi, epi m deside fè yon sòs pwa kongo ladan. M ap montre nou kijan m prepare pwa kongo. M mete l nan dife. Premyèman, m triye l, m lave l, twa kat dlo. Apre sa, m pike jiwòf anndan yon piman dous, pa piman pike, piman dous, lay, pwawo, son onyon, epi kokoye. Sa fè m pa mete lwil, pase m mete kokoye, epi lè pwa fin prepare, m ap fri yon ti epis ayisyen, epi kounye a, se lè sa m ap mete lwil nan pwa a. Sa ap ba l yon trè bon men sekrè sòs pwa kongo. Epi pandan pwa ap konsonme, w mete yon ti sik krèm, yon ti kiyè a kafe sik krèm ladan. Ok? So se konsa m mete pwa m nan dife, timoun. Nou gen kèk jou m pa fè videyo sa yo, m pa lage yo konsa. Pa bliye mwen di nou se sou Alissa Cuisine YouTube channel. Link lan nan bio mwen, timoun, se la mwen fè videyo, mwen lage chak jou. E vwala sa m t ap di nou an, se pa piman pike, gon lè m te fè l, gon moun ki te mande m se piman pike, non, se yon piman dous. Li bay pwa yon bon gou, timoun. Ok, si w poko fè l, al eseye l. Zonyon, pwawo, m mete sou yon lòt fèy ou wè an, se fèy lorye, li fè l, ouh, li fè l avèk pitimi. Mwen menm pa gon manje m pa fè monte tab. E m konn kijan pou m ranje yo. So, tout manje ayisyen m yo, m ba yo valè, ok? Se te zanmi pa nou Alissa Cuisine, pa bliye YouTube channel la se Alissa Cuisine, pase abòne. Mwen renmen nou anpil, m swete nou pase yon bon jounen, pa bliye renmen tèt nou an premye, vi nou vin an premye anvan tout bagay. Bye bye.